Hello tout fanatik mwen yo, kijan nou ye? Donk, Mesye Lens nan kay lan ansanm avèk aktris Christy, aktris Louvy. Donk, jodi an nou pote yon bèl challenge pou nou. Kote ke ap gen anpil bèl kesyon, paske gen lontan ke nou pa fè challenge, gen anpil bagay ki pase nan vi aktè, aktris yo ke nou pa konnen. Donk, jodi an nou pote anpil kesyon pou nou e nou pral konn bagay. Alò, si medam yo pa vle reponn kesyon ke m ap poze yo a, y ap kase yon ze pou yo bwè l. E mwen menm tou, si m pa vle reponn, se konsa l ye. Medam, èske nou prè? Yes. Ebyen, salye fanatik yo. Epi. Hello guys, kòman nou ye? Non pa m se Lovely Charles, yo konnen m etank aktris Louvy. M ap mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl la epi pa ezite tou al gade feyton Entre trahison et l'innocence epi like, kòmante. Bon bagay! Mes amours, sa k ap fèt? Nou konnen m deja, Christy. Gon bagay Lens di nan kòmansman challenge lan ki se Mesye Lens. Pral gen kesyon wi, sèl sa m ka di. Mesye Lens yo rele m, se konsa yo rele m. Non, non. Fanatik yo se te toujou Mesye Lens, pa vre? M ap detaye mesye an pou nou. Donk, ok, kiyès k ap poze premye kesyon? Poze premye kesyon. Ok, so, m te vle bay fanm yo poze avan, men etan done ke yo chwazi m, pa gen pwoblèm. Premye kesyon ke mwen genyen, mwen genyen l pou Louvy. Louvy, etan done ke ou se yon aktris nan Doub Trio, m panse ke gen anpil bagay ke fanatik yo poko konnen de ou. Donk, èske w kapab di nou kisa w fè nan vi w e poukisa w chwazi sinema? Ok, jan ke m te di nou deja, nou gentan konnen non mwen deja. Mwen se yon etudyant an syans jiridik. Mwen aprann enfòmatik biwotik, ticketing et tourisme. Quoi d'autre? Bon, m panse ke au fur et à mesure n ap konnen plis toujou. Kisa w vle ankò? Bon bagay! Y ap vini, ret poze, ret poze. Medam, kesyon pou nou. Nou youn ka poze lòt tou, e pa sèl mwen, jan m wè nou mete m nan mitan la, se kòmsi nou vle. Ok, kesyon m nan se pou Lens. Ayayay. Ou di si w pa reponn w ap manje ze, pa vre? Si w pa reponn, w ap manje ze an? M ap reponn. Ah, ok. Lens, m wè sa gen kèk jou ou vin pi bèl. Ou pi Yo, m pa konnen, ou pi kontan. M ta renmen konnen pou di fanatik yo sa k fè w kontan konsa. Ou vin pi bèl, ou pi kontan, ou toujou an jwa. M toujou kontan, non, m jis kontan. E mwen k bò kote w, sa vle di mwen k konnen nan ki nivo w vin plis kontan. Reponn fanatik yo. M ta renmen konn ki bi kontantman sa, kisa k dèyè l. Ebyen fanatik yo, Kè m kontan. Kè m jis kontan. Kè m jis kontan. M kontan. Ou kontan? M kontan tan. Ok. M ap vin ak kesyon pou nou. Pa gen pwoblèm. M gen yon kesyon men se pou Lens. Piske ou di, talè ou sot di mesye, bon, m pa konn si m ap oze avèk kesyon sa. Non, men se toujou mesye. Èske ou marye? Bèl kesyon. Bon wi, jan anpil fanatik yo konnen an, mwen marye. Se sa medam yo te anvi di, m konnen yo. Donk mwen marye, mwen kontan. E pou sa tout jwa sa yo? Non, kè m te toujou kontan. Men kounye a kè m vin plis kontan. Bon, m konnen. M konnen yon bagay konsa li ye. Se mesye. Ok. Ok. Kesyon mwen gen pou Christy. Nan challenge nou te konn fè oparavan yo, Christy te di m ke l pa gen mennaj. Sa gen plizyè mwa ki pase, depi ke n pa janm fè challenge. Ok, brèf, Christy, èske w gen mennaj kounya? Donk fanatik yo si nou wè Christy chwazi pran ze a se paske li pa deside reponn kesyon an. Exactement, si m bwè ze a se paske m pa ka reponn kesyon an. Èske kounya? Sa pa vle di m genyen tou non, sa pa vle di m pa genyen. Ok, sa vle di ou jis chwazi pa reponn. Exactement. Ou gen pou kenbe pèsonèl pou ou. Ban m ede w. Oh my God, ale. Pop, pop. Ok, fanatik yo. Ok Christy, kounye a se ou k ap fè rès la. Tout. Kantite w kapab. W ap fin ouvè. Bon m fè yon ti tou byen pou ou. Paske jan m wè w ap bwè l la, m panse w t ap ouvè l. Bon m ba li byen pou ou. Ok. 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 Oh, ok. Fanatik yo, se pa mwen menm, se yon kesyon trè senp. Christy pa chwazi reponn kesyon sa. Ebyen, vini Christy. Ah! Pran, pran, vini! Ah! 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 Fanatik yo, yon ti kesyon byen senp li pa chwazi reponn. Bon! Ok, ann nou avanse. Kesyon pou Louvy. Ok. M kwè ke Christy pa la. Mwen menm m ka, e ou kounya pou m poze kesyon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye Lens, èske avan ou te marye, èske ou te genyen yon lòt mennaj pandan ke ou vin gen madanm ou kounya la? Avan m te marye, m te gen mennaj. Se pa sa mwen di. Konprann sa m di. Se avèk mennaj la m marye. Non, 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 non. Èske ou te gen yon mennaj aprè l? Yon mennaj aprè l? Aprè l. Non. Yon lòt fi aprè l. Non. Ou sezi? Gade w di, ok. Pase. Ok. Louvy, èske nan moman sa la, ou gen mennaj? Ok Christy men atis Christy retounen ze a te vrèman gou yeah lap baw fòs. M gon kesyon pou Lens. Sa l gen la? Ok. Ou pa t reponn Louvy? Louvy. Yeah, li reponn mwen. Ok m poze yon kesyon. Oh, oh, m poze yon kesyon, m mande w èske w gen mennaj? Èske w ka gade yon moun tankou m pou di ke m pa gen mennaj? Oulala, oulala, sa vle di moun pa bezwen vin. Non, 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 c'est pas le cas. Ok. Tu es déjà prise. Pa, an, kesyon m poze. Piske m konnen w se yon mesye marye, ki dènye fwa w fè sèks? Maten an la! Maten an la, se bagay konsa l ye! M aranje, m aranje! Maten an la! A kilè, Christy? A kilè? A kilè? Eh, maten an la, anvan madanm nan al travay, anvan m soti al vin nan tounaj, baton! E pou sa n marye! E pou sa n marye! Sa vle di ke nou p ap jwe! Oh, pou sa n marye? Eh? Oh! Depi n marye, fò n beni kay la, wi! Sa di, lè w leve le maten, fò w beni kabann nan. Fò w beni kwizin nan, beni salon an, nan non Jezi. M gon kesyon pou ou Louvy, kilè w konte marye? Ah machè Mwen pa konnen. Ah ok. M pa konnen. Ok, kesyon ke mwen genyen. Pou kiyès? Donk kesyon sa on ti jan. On ti jan oze men fòm di kanmenm map poze kesyon a tou lè 2 paske e m wè sa fè aktyalite nan moman si m mal di mo a na korije m donk èske nou ki la nou fè threesome sa vle di deja a 3 èske nou fè l deja? Non, quelle idée Pou mwen m pa konn pou Christie. M poko. Ou poko. Ah ou poko men ou konte fè l? Non m pa kwè map fè l tou. Ah ok. M poko e m pa kwè map fè l tou. Ah ok ok ok. Sak di m konn fè, m konn m konn nan bagay moun, m konn nan bagay yo. Sa vle di kijan? Christie e gran timoun ou ye m konn nan ti bagay yo. Kòman w konnen an? Si w te bezwen konnen w ta poze m kesyon. Ann avanse. Kesyon m gen pou Louvy. Louvy èske ou abitye al kay manbo w oubyen ougan? Non, non, non. He he Louvy! Ayibobo! Ou pa janm ale? Non. Eeh ou ezite. Ou mèt ban nou verite a. Yon sèl fwa. Menm ke malad, malad. Yon sèl fwa. Pa ezite. Ok, kòman, bon ok, men kijan l ye. Ok. Se manman mwen ki malad, alò pandan ke li malad, yo vin di lè yo t ap sòti pou li, Epi yo vin di konsa ke pou nou tout ale, pou tout pitit yo ale, mwen menm m te fè an sòt ke mwen menm pou m te fè ak de prezans mwen la. Ok, men se pa yon bagay swadizan ke m renmen e mwen kwè ladan l tou. Non. M pa di l pa egziste. Èske w konprann? Men non. Ok. Ok. Kesyon pou mwen? Ok. M gen yon kesyon pou Louvy toujou wi. Poze Louvy. Christie, èske w gen pitit? M poko. Ou sûr? Hein? Ou sûr? M poko non, m sûr wi. Ou tande m gen youn m pa pran? Non paske ou mande m si m sûr. M poko. Ah, kesyon yo ap fè w swe, kesyon m di m gen pou ou. M poko gen pitit non. M konte, m konte fè youn apre yon 5 an yo. Oh! Oh! Apre 5 an pou gen pitit? Wap gentan fin granmoun ki laj ou ankò dim e 30 ans ou genyen. Talè, m gen yon kesyon pou Christie. Christie, menm kwè ke nou nan menm gwoup men m pa fin twò konnen w. Kisa w fè, kisa w aprann, ki laj ou, èske wap viv ansanm avèk paran w Biyografi m. oubyen, yeah, exactement. Ah. Reponn? Yeah! Ah ok. Ok, non pa m se Christella Prat, kòm ou pa konnen l deja, fanatik yo konnen l. Mwen gen 23 zan, m ap viv ansanm avèk manman m, papa m, ti sè m. M aprann jounalis e relasyon piblik e entènasyonal, enfòmatik biwotik. Gen toujou k ap vini wi. Se tou. Tèt la pa vid, tèt la pa vid. Yeah. Enpòtan. Mesye Lens. Ou toujou ezite depi yo rele w yo di w poze kesyon. Ok, ban m poze Lens on kesyon. M pral fini challenge la. Non, ok, ban m, ebyen sa sa t ap dènye kesyon. Ok. Ki sansasyon w te gen lè w wè ou te anndan legliz lan ou t ap tann la madam? Èske w panse la madam la t ap vini? Lè pastè a di konsa, èske w vle epouze entèl, voulez-vous épouser ceci? Èske w te atann li t ap di non? Fò w ajoute yon bagay tou wi Christie, fò w ajoute yon bagay lè yo te mande ke èske pa gen yon. Moun ki ka kanpe maryaj la, èske w pa t atann ke. On ex ou oubyen yon ex dam nan. Èske w pa t atann ke nenpòt moun te ka leve kanpe maryaj la? Ou pa t atann a sa, nenpòt ex ou, yon moun ou te fè mechanste, m pa konnen. Non. M pa t atann avèk sa paske Bon, pou ki rezon pou yon ex mwen ta vin kanpe maryaj mwen, ki rapò? Sa pa gen rapò. Ok, answit ke m pa kwè madanm mwen t ap janm di non, paske se yon desizyon ke nou pran ansanm. Donk, e li menm tou, m konnen l te vle sa tou, paske sè legliz yo, atansyon avèk sè legliz yo. E vre. Sè legliz yo papa. Lè yo fin marye, yo pa jwe marye pou y al nan bagay yo, yo, atansyon yo pa jwe konsa yo. Sa vle di ke di non an. Konbyen tan ou te gen renmen ansanm avè l avan ke ou te vin epouze l? Non, nan dezyèm challenge la. Pou sa fèt fò video sa fè plis ke 50 mil views. Pou ok. Fanatik yo, abòne ou menm kap gade challenge lan, abòne, abòne, pataje video a pou nou avanse. Epi ga nou bliye sou feyton an, feyton an. Ant la trahison et l'innocence lan. Donk sa reyèlman enpòtan pou nou gade feyton an, pou nou fè feyton an fè siksè. Paske gen anpil bagay kap vini, men nou bezwen feyton an fè views pou nou avanse. Donk, Wood, sou konbyen minit ke nou genyen? Wood, ou dèyè kamera, ou genlè gon kesyon. Konbyen minit nou ye la, Wood? 13. Oh, n ap fè l 15. Fon ti koupe l. Fè l 17. Fon ti koupe l. Koupe l non. Poze, poze, poze Louvy yon kesyon mwen. Èske l gen pitit? Ok, fanatik yo, Wood ki dèyè kamera mande pou m poze Louvy yon kesyon. Louvy, ou gen pitit? Non, m pa gen pitit, men m konsidere neve mwen, ti nyès mwen, etanke pitit mwen. Men w pa gen pitit? M pa gen pitit. Kote, konbyen fwa l ansent pou mwen silvouplè? Men Wood menm dèyè kamera sa! Mezanmi, kesyon sa. Mesi. Ok, etan done ke w pa gen pitit, èske w abitye ansent pa egzanp ou gen dwa fè? Leve men w anlè. Non, non. Je jure. Non, je jure. Ou poko janm ansent? Non. E ou menm? Non, m poko. Medam, ba yo ok. Si m te ansent fanatik, m t ap gon pitit. Ok fanatik yo, donk nou konnen Christie, nou pa konn si l gen mennaj ak si l pa gen mennaj. Louvy, Li gen mennaj. Al mande mennaj mwen si m gen mennaj. Men nou ka toujou depoze CV. Oh non, ou pa serye, ou pa serye. Non, oh, an sa vle di se yon nèg jèn jan. Li vin depoze CV ou ka tande l. Tèlman w renmen mennaj ou. Non, met mennaj jen valè. M pa di sa, mwen pa pou sa w di a la li pa gen plas li, lòske ou gen yon moun nan vi w ou sipoze bay moun nan tout respè li, m panse avèk sa ou. Bravo bravo aktris lan m renmen m renmen pawòl sa, la sèl choz se pa sèlman pawòl la fòk ou di l epitou se konsa l ye vre ou konprann. Souvan lè n dèyè kamera nou di afè pa nou. Eh sa ka rive nou granmoun nou ka di sa nou vle. Bon. Pa vre Christie? Ebyen ok fanatik yo. Ebyen ok fanatik yo donk m remèsye nou chak ki gade challenge sa e map mande nou pou nou kontinye sipòte team nan epi nap avanse nap travay donk e menm o nivo teknik nan feyton an gen ti gaf ke nou fè nap aranje tout bagay nap rasanble materyèl nou pou nou pote bon bagay. Kontinye gade feyton an ankouraje nou epi tou bon nou renmen nou anpil anpil love. Ki te gade video sa share li pou next challenge la bye.